Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè w ap gade videyo sa a. E non pa m se Joseph Fenelson, predikatè de levanjil. E jodi a nou kontan avèk ou pou nou prezante w emisyon pa w la chak dimanch. Chak dimanch, se yon emisyon de fòmasyon espirityèl, ansèyman biblik e aprantisaj de chan espirityèl. Yon emisyon ki ka ede w grandi, ka ede w travay pou avansman wayòm Bondye a pi byen. Jodi a nou pral gade ansanm nesesite ki genyen pou yon kretyen, yon moun ki aksepte Kris kòm sovè pèsonèl li, genyen yon bon papa espirityèl. E nou pral gade responsablite papa espirityèl sa, nou pral fè yon konparezon ant papa natirèl e obligasyon l genyen anvè pitit natirèl li a, enben se menm obligasyon sa yo yon papa espirityèl dwe genyen pou pitit espirityèl sa ke li menm li genyen. Donk, nou pral gade sa yo ansanm nan yon ti kras tan. Jan m t ap di w talè a, yon papa espirityèl, li konparab a yon papa natirèl. Yon papa natirèl ou ankò yon papa biyolojik, se yon papa, li antre nan relasyon a madanm ni, e l bay nesans avèk yon pitit. E pitit sa a, li gen trè jenetik papa. Li gen ADN papa. Menm jèn ki nan papa a, li gen nan li tou. Donk, kòm yon papa espirityèl, enben, menm jèn espirityèl moun sa a genyen, li transfere l a ou menm. Papa natirèl la, si m al fè yon DNA tès, m ap wè se pitit li tèt koupe. Papa espirityèl la tou, si m al fè yon entèwogatwa, si m al fè yon tètatèt avèk pitit espirityèl la, fò m santi imaj papa a ladan l. Menm jan Jezikri, lè yo wè disip yo, yo di, nèg sa yo, se kretyen yo ye. Paske yo santi ADN espirityèl Kris la, li te anndan yo. Pa bliye Kris di, ale, faites des disciples de toutes les nations. Yon disip dwe sanble ak mèt li tèt koupe. Paske li swiv yon ansanm dansèyman nan men mèt la, e mèt la gen yon je aktif sou li. Ya. N ap gade ansanm karakteristik yon papa espirityèl. Se atravè karakteristik sa yo, nou pral wè tout obligasyon papa espirityèl sa li menm li genyen anvè pitit espirityèl sa. Yo di ke yon papa espirityèl, nan tout tan, li dwe pran responsabilite pitit espirityèl sa. Kòman? Yon pitit espirityèl, li pa ka fò espirityèlman si l pa genyen yon siveyans nan mod de fonksyonman li. Kòman l ap viv? Kòman sitiyasyon ekonomik li ye? Kòman kesyon rantre l, kòman sa ye? Èske l ap travay? Èske l ap viv byen? Donk nou konnen li p ap ka kenbe yon estanda espirityèl vre si tout kondisyon sa yo, omwen, menm si yo pa ta reyini, men l ap bezwen yon kotch ki pou fè l konnen wout lavi se kou yon chemen. Lavi pèleren an se kou yon chemen. Ladan l gen anpil danje. Men, ofir e amezi l ap grandi, epi Bondye li menm, l ap fè wout avè l, se nan lekòl Bondye li ye. Donk, se kotch la ki pou fè l konnen ke sa l ap viv jodi a pa ka anpeche pwojè Bondye yo, yo akonpli nan lavi l. Se kotch la ki pou fè l konnen e pitit Bondye yo, yo toujou pase nan eprèv. Se kotch la ki pou fè l konnen yon moun ki dakò sèvi Bondye, se nan yon konba li rantre. Li dwe bat chak jou pou l ap meble lavi nanm ni, lespri l nan lapriyè. Pou l ap meble nanm ni, lespri l nan pawòl Bondye. Paske la pawòl de Dye di, ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Donk, papa espirityèl la, premye obligasyon li anvè pitit espirityèl la, li dwe gen sousi pou pitit espirityèl sa. Pou l gade kòman l ap fonksyone, kòman l ap viv, èske e tout bagay ale byen. Si sa ale byen, li gen konsèy ki pral ale ki pral ale avèk li, men si sa tou pa ale byen, enben li gen konsèy ki ap ale avèk. Konsa, pitit espirityèl sa a, l ap grandi, l ap grandi, e konsa tou li menm tou, li pral gen obligasyon pou l al fè de pitit espirityèl tou. Menm transfè sa ou te ba li a, li transfere l avèk lòt pitit espirityèl sa yo, konsa konsa, enben tout moun ki egziste, k ap sèvi Bondye, y ap wè nesesite ki genyen pou yo genyen yon bon papa espirityèl. Donk, koulye a nou rive nan fen videyo a pou jodi a. Dimanch pwochen, n ap vini pou ou avèk lòt obligasyon ke papa espirityèl la genyen anvè pitit espirityèl li. Pa bliye, pataje videyo a, abòne e kòmante. Pa bliye kite yon ti kòmantè. Sa ap ede nou grandi plis. Mèsi, a dimanch.